Pandan m al achte yon bagay nan makèt la, mwen wè yo mete anpil foto moun devan makèt la. Mwen di, bon, m eseye mande sekirite a pou ki rezon yo mete foto moun sa yo. Sekirite a di m konsa, se chak moun ki antre anndan makèt la, ki vin vòlè yon bagay, yo tou fè foto moun nan, yo mete l la. Yon lòt moun ki vini, ki wè foto a, li ka pa al antre vòlè. Èske sa yo fè a pèmèt moun pa antre nan makèt la al vòlè? Makèt la gen anpil bagay ladan l. Makèt la gen plizyè moun k ap travay nan makèt la. Èske tout bagay sa yo ka gen kontwòl sou yo vre? Whatever sa w wè ki anndan makèt la, li gen yon kontwòl sou li. Whatever sa w wè ki anndan, se sof ke si w manje l, ou pa pase nan pòt lan, jis pou yo pa kenbe w. Men tout fwa ke ou antre nan yon makèt, ou wè yon bagay anndan yon makèt, ou chwazi pran l, se paske ou renmen l, ou konnen menm lè yo ta fè foto yo mete w devan makèt la, ou p ap gen pwoblèm. Menm lè yo bat ou, ou p ap gen pwoblèm. Wè ou menm k ap antre anndan yon makèt, fè anpil atansyon. Ou konn sot lakay ou byen pwòp, anpi lè w gade, ou tonbe nan pwoblèm. Pafwa, ou konn fin achte yon bagay, ou peye l wi, anpi moun ki sou kahèl la.